J-Vix se pa corridor. Si w fè jodi, sa w fè jodi, demen w ap peye. Ou ka vin regrèt pa w fè pa w sou mache. 1 milyon pa vle di anyen, se fason pou jere. Aprè taks la, si w pa t kòrèk, mèt ou korije. Sa pa gen lontan, m te gon zanmi m ki pran nan traka. Li pa t fè enpridans ak vi li, saji de MK. Plede kouche tout fi nan zòn lan bay fo espwa. Men l pa t panse lè l pral fè jou, se lè sa l te fè nwa. Malchans pou li, l al tonbe on kote ke l pa t vle antre. Li te santi l te bon jèn jan tèt li l pa t pwoteje. Aprè 2 mwa, fi an rele l, li di l pral anfante. Misye te sèmante sou vi l, li pa p aksepte. Malchans pou li, l pa t konn si papa tifi an pa t jwe. Yo vin ba l 2 M, swa pou l mouri oubyen pou l marye. Ou konn lavi pa vann nan mache, l oblije aksepte. Men depi lè a l nan relasyon, l pa ka libere. Kounya lavi chanje, men domaj li gentan twò ta. Li pa konn sa l ta bay pou l efase kochma sa. Kounya antre li se tèmine. Paske de pye l mare, kounya l ap viv relasyon mari e fanm. Oh, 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 relasyon mari e fanm. Oh, oh, oh. Alo? Oh, kòmandan pa m, sa k ap fèt? Monchè, m byen bezwen w la. E ou sonje Wid m te fè ou mete misye anba kòd? Ok. Monchè, men sa m vle w fè pou mwen la. E m konnen wikenn nou pa gen bras nan men nou. E m kite yon ti aktivite pou nou wi. Samdi ou kite, pa gen pwoblèm non, konn tout slogan se m bay sèvis a sa k sèvi, se pou sèvi m ap fè sèvis sa. Ok. Men sa w ap fè pou mwen, men sa w ap fè pou mwen. E nenpòt moun ki ta vin mande w enfòmasyon kòman Wid fè nan prizon, w ap di ou pa okouran de bagay arestasyon menm. Ou pa okouran de bagay sa menm. Ou tande sa m di w la? Bon, responsab mwen, m pa ka vin di l, alevwa pou si vizavi a responsab mwen. Mache konpli, pa gen pwoblèm menm. Depi w wè moun mande w pou enfòmasyon de Wid, di m pa okouran menm, m pa, misye m pa kwaze l sou wout mwen menm. Epi baz, ou mèt pase kote m pita, m di w m kite yon ti bras pou nou, bagay pou n al bwè byè nou. Pa gen pwoblèm, nou fin pale. Nèg sa e pou l pouri nan prizon. Vakabon sal la, e pou l pouri, pouri nan prizon. E penitansye, wè, lòt semèn nan m gen pou m bay kòb pou m fè yo pèdi l penitansye, pou yo pa janm wè l menm. Vakabon. Konpa li menm, li konnen li pa konn sa k pare pou li. M ap fout fè yo pèdi misye nan penitansye tou. Enposib. Vakabon sal yo. Paske yo ka ranse avèk mwen. Yo, ras. Ye, frè. Poze. Sa genyen, men? Yo, m bezwen w, men. Ki chalè, ki chalè, ki chalè? Yo, m fenk jwenn yon lady la, patizan. Li ban m yon dosye la. M santi ou ka jere l avè m. Ou gentan pase? Non, m poko bon, non. Sa k pase? M poko bon. Yo, manzè. Pa di m se yon bil lady a ba w ou kouri. Non, e pa bil, e pa bil. Manzè genlè gon fanm k ap ba l pwoblèm. Oh. Sa vle di ke. Fanm ou lòt fanm nan ye tou? Non, li pa lòt fanm mwen. Epi ki chalè? Yo, l ap rann li lavi enposib, menn. Oh! Men manzè mande pou m fizye manzè pou li. Men. Gen sèvis wi. Tande, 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 tande. Men, tout kwaze ak li dèyè la, li te ban m yon konsèy. Oh. Bon, ou konn sa m di w la, men konsèy ke l ban mwen an, m wè l on ti jan bon. Klendèy te ka al nan avoka, li pa janm pa plede. Kisa l di w la kounye a? Non, ban m di w, ou pa ka kouri fizye moun konsa. Ou konprann sa m di w la? Ye. Ou konn sa ke n ap fè? M ap pase, m vin pran w la, m al lakay la avè w. M gon lòt zam lakay la bagay sa yo, m ap fè w mete l sou ou, pou n al bay manzè yon presyon. Mwen ba l nan tèt wi men. Non monchè, nou poko ka fizye manzè konsa monchè. Men sa n ap fè? Pil Clifdey, sa k gen la? Oh, sòlda. Oh, kote w pral la, Sa k gen la? Kote w pral la? Bon bagay wi la. Oh, bagay tèt frèt wi. Monchè, pi wo a ou rive la. Kote w prale ou menm? Oh, a monchè, ka ou fè m prale menm? An men kote nou prale, hein. Byen al lo. Ey, talè, ki mirak ou ba Ti Polis? Kot Ti Polis? Ti Polis? Mwen menm non misye site a nève m wi. Kòman sa? Mwen pa vire a misye ankò. Mwen, ou wè mwen menm, depi nan lapolis pou afè pa bon. M pa al fè okenn ti vakabon ke m te. Lè m t ap antre akademi avèk valiz nan do m nan sa m te antre. M pa t antre avèk Ti Polis. M byen avè w, ou konprann. Kounye a la pandan n ap travay menm kote m ye avè w la, sa vle di pou m pa riske djòb mwen pou ou. Ti Polis tonbe nan gang menn. Sa w di m la? Li nan gang li ye kounye a. Ah bon? Enben bagay sa, Se yon bagay m al DCPJ dwat, wi. Non, monchè, pa kon pa menm konn bagay la byen menm. Ban m eksplike w. Ti Polis gon kòmè l kwaze avè li pandan nou te ansanm. Kounye a w tande y al pran chaj sou kòmè a, l gen nimewo kòmè a. M tande kòmè sot vin kote l, patati patata, mande pou l fizye yon lòt. De moun ki gen pwoblèm avè l. Non monchè, sa e twòp atò. Pou l ka ba l yon flanbe. Non, Jovenel dwe di yon mo nan pawòl la monchè. Monchè m ale, m pa rete non menn. E woulib la? DCPJ dwat. E? Kalte pawòl sa w ban m la pou m al pran woulib nan men w? Non monchè. N ap pale. N ap pale menn. Enben oke frè. E, trankil. Oh. Si w fè konvoke ti polis enspeksyon jeneral, l ap fè, l ap fizye w e gang li ye wi. Manti, li pa kapab. Li pa kapab? DCPJ dwat. Pa ale non frè m. Si w pa wè m anba w ap jwenn mwen. Pa ale non frè m. Si w fè konvoke enspeksyon jeneral li p ap bon pou ou non. Ti polis vyolan wi. Ebyen oke. W ap resi kite tripotay. Yo, ou konn sa m pral fè? Wi. M pral lakay la la, m pral chanje m, e m gon lòt zam ki lakay la, m ap pran lòt zam nan, m ba w mete l sou ou, e mwen m ap met pa m nan sou mwen, pou n vire. Pa gen chalè non. Ann ale. Alèz wi frè. Pa vin fè m fè teyat. Ann ale monchè. Yo. E pa sa m tcheke w, e pa sa m konnen. Yo. M pale w plizyè fwa men fò w ka tande m. Sa k pase Joly? Ah monchè. Mwen bon, ou menm menm, ou pap janm kite aritmetik pou pran gramè? Kòman? Pase m wè w toujou gen pwoblèm. Ant la m pale w menn, m di w ou pa sipoze abiye fre konsa menn. Madanm mwen se nèg ki gen, se fanm ki gen feblès pou nèg ki fre. E sitou w ap fè kòb menn. M toujou di w lè w fre konsa menn pa kite madanm mwen wè w lè w pral travay. Anben Joly, fò m te mache an ranyon menm jan avè w? M ret avè w isi an? M pa di sa menn, men ou konnen. Ou pa gen fanm nan kay la, mwen menm ma madanm mwen menm. Joly. M di w madanm mwen gen feblès pou nèg ki fre e k ap fè Joly. kòb menn. Madanm ou p ap wè nan mwen paske se epav li pran m pa epav. Si l pa t pran epav li pa ta avè w, ou p ap regle anyen, ou p ap leve l, ou p ap leve je l, fè tout tan sa avè w. Non menn, yo menn gen pwoblèm toujou wi menn. Men m pa di w. Men kilè w ap kite aritmetik sa menm pou w ta fè w pase nan gramè a? Yo bagay yo pa mache non menn. Kòman yo pa mache a? San ba m sot la nan bouda ti fèy la wi menn. M fout rache l, e pa de kout pye m pa ba li non menn. Sa ti fèy la gen avè w Joly? M pa t pale l menn. M pa t pale l, se pou yon bagay m te ba l fè mwen menn. Joly piga w atake foli non. Piga yon pitit fè w atake foli non Joly. Mèt la bagay la pa mache menn. Sa w ap fè pou mwen? Kèt mesye Joly ou tounen nan kòm a bagay sa ankò? Apa w sòti pou antrave m? Sa ou di mwen ye menm? Malfektè oubyen? Ah monchè menn e gason ye menn ou pap pa gon lòt plan menn. Manmzèl mannik parèt sou li ansanm avèk ti pake fèy la, li fout m on sèl kout pake fèy la nan figi m menn. Sa vle di depi w se gason ou se malfektè. Bon ou pa fè yo ou menm? Ou pa fè pou kò w? Menn m pa konn bagay sa oubyen ou menm ou se nèg ki leve andeyò menn. An depi on nèg leve andeyò, sa vle di se malfektè pou sa, pou rache timoun anndan vant moun, pa vre? Mèt la banm bagay la non menn m eksploze tenten anndan m pa gen pa gen plas lakay mwen non menn. Ah monchè menn si wap fèm jwenn remèd la menn pou m eksploze ti tenten an menn fèm jwenn remèd la menn. Lòt semèn nan la se ponyèt li pral fè se pye l pral fè depi w wè l gentan fin fòme anndan vant li la se nan batay m pral avè l. Pandan l poko fòme a menn banm on remèd menn m eksploze tenten an. On mwa ankò la lap gen ponyèt lap gen pye menn. Joly, jan m santi bagay la ye la, si m pa chèche yon solisyon pou ou, ou genlè ap fou, machin ka kraze w nan lari a. Gade lè l ye madanm mwen poko leve. Li gwòs li gwòs menn, li pa konn ret nan kabann menn. Ou ta plis renmen si l t ap mache nan lari an pou yon lòt nèg pran l? Mèt la sa w ap fè pou mwen menn? W ap ban m yon lòt remèd menn? Bonswa Ana. Bonswa. Kòman w ye? Poukisa w ap mande m kòman m ye a? Yon zanmi m ye pou ou Islande. Èdmi m ou ye Ana? Yon bagay m gen pou m pale avè w enpòtan. Kisa m gen pou m di avè w? Hein? Kisa m gen pou m di avè w? Bon Ana, e sè m ou ye w ap di kisa w gen pou di avè m? Èdmi mwen ye. Oh, sè w mwen ye? Waw! Premye fwa m tande sa wi. Antoulèka, ban m di w sa m gen pou m di w la. Ou konnen mwen ansanm avèk Konpa ap fè preparasyon pou maryaj nou. Donk, m panse ke m pa gen lòt sè, m pa gen lòt fanmi, m pa gen lòt moun ankò, e mwen menm avèk manmi m genyen. M te fè chwa de ou menm pou afè marenn nan, paske m t ap pale ansanm avèk konpa. M te di l m ap vin di w sa pou m konnen kisa w deside, kòman w ap fè sa. Ou pa gen lòt sè, ou te fè chwa de mwen. Ou genlè bliye si w te di m konsa m pa pitit Joli? E pa t sa w te kanpe w te di? Oh, men lè pa pitit Joli, pa pitit manman m ou ye? Nan. M pa fanmi w, ou te di m pa ras ou, m pa jenerasyon. Epi tou. Bon, Joli, jan m ap gade an la, fòk m jwenn yon solisyon pou ou. Paske, si m pa ba w yon solisyon, w ap fou. Jan m wè w prale la. Enben, sa pou m fè menm? M pral fè yon dènye, m ap ba w yon dènye bagay pou w fè. Degaje, brother, degaje, degaje, frè m. Sa m pral ba ou an, depi w wè l pa mache, ou mèt konnen madanm ou, se Bondye ki vin fè pitit la, se yon boul mirak li pral fè. Ou pa menm bezwen kraze kò pou w fè anyen ankò, paske sa se remèd kle an m pral ba ou. Ban mwen l, depi l p ap koupe trip li, ban mwen l. An palan, ki ji madanm ou renmen? Monchè, gen plizyè ji la wi menn. M montre w. Men pa egzanp, gen sa. M pa kwè, m pa wè, m pa kwè l konn bwè sa non menn. Gen sa. Gade, gade nan yo pou wè. M kwè e sa, li plis renmen bwè sa. Ok. Yeah, ou wè sa demi? Ah byen ok. Saf la, li k mete l demi. Ou deja jwenn solisyon. Wè la? Pran yon vè. Mete ladan l, debouche l mete. Ok, ok, ok. Bagay serye wi! Li pap koupe trip li? Sa e mo, solisyon kle a m pote pou ou la. Anben ok Joe. Sak fè lè w gen zanmi mesye? Wap byen jere m la wi Joe. Monchè patnè w pa gen kòb menn. Patnè w pa prè pou bagay sa yo menn. Joly. Bwè ladann. Oh. Kòman bwè ladann nan? M di w bwè ladann. Anben, e mwen ki pral jete timoun nan? Oh. E pa ou k ap jete timoun nan? Ah non monchè. Madanm ou e sèlman pote l pote timoun nan e ou k ap jete l? Non monchè, m pa, oh, oh, kòman bwè ladann nan menm? Joly bwè ladann. Bon m pa gwòs w ap di m bwè nan bagay la menm. An gwosè vant ou la, ou gwòs, ou pa gwòs pitit men ou gwòs diri. M pa, oh, oh, sa misye ap vin di m la menm? Kote m, poukisa m bwè ladann la? M di w bwè ladann. E pa yon remèd ou di m fè pou ou? Fè vit avan madanm nan parèt la. Esplike m poukisa pou m bwè ladann paske m pa gwòs mèt la. Zanmi m, si w vle, bwè l vit avan dam nan parèt la. Sinon m vire m kite w wi. Di m si se pete fyèl w ap pete fyèl mwen pou pran fanm mwen nan kay la men. Bwè ladan l Joly. M pa fout bwè. Ebyen, m ale. A monchè a. Ebyen. Poukisa menm? Poukisa w pa bwè l? Bwè demi ladan l kite demi. E pa rete w fè m rete menn. Bwè demi kite demi Joly. M prale wi papa. Ah monchè fè m konprann sa w ap fè m nan m pa konn derespekte w nan kay la menn. Ok ou mèt ale, ou mèt bwè ladan l e twòp li twòp. Sa m pral met, sa m pral ba ou met ladan l lan sa twòp. Men ou te konnen l t ap twòp, ou mete pou kat ou bwè, ou konnen visye w ye. M pa t vle fin bwè l lè m gade m wè san ap koule sou mwen la papa. Demi m di w wi Joly, apa w vi ala tout bagay la. Pa enpe. Ah Joly monchè, on remèd m ap fè pou ou, tann mwen la. Ok. Joly sa son tèt chaje. Vakabon l ye tou wi. Gade l gen tout remèd anndan chanm li la. Vakabon l ye tou. L ap pran pòz li pa vle m jete timoun nan poutan l genlè fè akouchman prive l souvan. Gade l gen remèd nan raje l gen remèd anndan chanm li. Ansyen vakabon an. Kounye a w pa konn ki valè li fè madanm madanm li jete la. Ji a bon wi. Monchè e pou sa mwen renmen w menn, ou son zanmi ki toujou la pou mwen menn. Monchè, m toujou, yo toujou aprann mwen sa pwoblèm yon gason e pou tout gason. M ap fè sa pou ou, se pa paske m malfektè. E si gen pou malfektè, ou k malfektè. Ah, m pa pale de sa monchè, e defann m ap defann mwen. Wè sa, li rele fann sa. Wè sa, depi l rive anndan vant madanm ou, depi l depi l dakò pou l bwè l, depi l rive anndan l, l ap fann tout sa l jwenn ki pa bon. Sa di m la. Li te mèt te fè pye, li te fè tèt, li te fè men. Tout sa l te fè l ap fann yo. Gade, ou pale sou li twòp, m pa vle l detounen. Men, mete l pou kò w. Ki, konbyen pou m mete? Ou mèt mete yon sèl. Ou wè m ba w 3, ou pase rès la nenpòt lè w ta gen bezwen, si w ta, si yon aksidan ta rive w ankò. Sa vle di eksploze tenten an. Sèlman Joly. M konnen w. Jan w manje a djòl ou e konsa w pale avè l. M konnen bouda poul ou manje. Ou gen lestomak kalalou gonbo. Si yon jou madanm ou ta konnen se mwen k fè remèd sa pou ou. Joly tonnè boule m w ap gwòs. M ap boule, wè, w ap gwòs. Se ta fòt mwen ye la. W ap sezi wè sa. W ap gwòs nenpòt 10, w ap panse 10 pitit ou gen anndan vant ou, tèlman w ap gwòs. M ale. Lè m vini, ou mèt kwè, lè m vini, e solisyon w ap jwenn mwen. Sa vle di e ta fòt mwen ye la. Kòman m ap gwòs la menm? E paske w gentan konnen w pral pale, ou pa wè. Antouka, w ap gwòs depi madanm ou, depi madanm ou pa konnen mwen ki ba w remèd la. Sèlman, sèlman, ou wè fèy la pase kaka sou mwen, ou menm pa vin fè tenten la non ou menm. Pa vin fè tenten la. M tou pale w. Ok. Ji a bon wi. Ji a bon. Kay fout, ou nan konplo a tou mwen, m ap pa ka ouvè. Epi m twouve w byen pèmèt mwen menm ki pou marenn maryaj ou, yon kriminèl tankou w, ou genlè bliye sa w te fè Mislande? Hein, ou bliye sa w te fè m? Kisa m te fè w Ana? Mwen w ap ban m dòd zam nan kay la, m pa janm konn poukisa jiskaprezan non. Je w chèch kò w rizèz. Sa w t ap pran Ana la? Sa k ap pase la? Sa k ap pase la? Gen w panse w pase pi gran. Oh, sa k ap pase nou la? Ap vin di m ap marenn. Ki marenn? Eh, cheri, eh, cheri, ban m, eh, eh, lage m, lage m. L ap pase raj la sou jodi a. Sa w gen la? Gen w panse paske w pi gran m ap pran. Ou genlè konn m bliye w. M bliye sa w fè m yo. Sa w gen avè l la? Eh, oh, sa k ap pran nou la? Sa w gen avèk Islande la? Islande w ap gade la e pa moun li ye, se yon kriminèl li ye wi. Kòman li pa moun? Manje manman w. Ki te pouse m ki fè m te pèdi timoun mwen an. Pa okipe l tande rizèz ke m te pouse sa. Kache kò w menm, kache kò w menm. Eh, sa k ap pran nou la? Eh, cheri, rantre anndan, rantre anndan. Rantre anndan. Rantre anndan pou kisa? Mwen fè piti m piti m pa piti m. Ba l pase non m dechire. Manje w la. M t ap manje w anvan sou wè sa. Ey, ey, chita, chita. Lougawou. Oh, ey, chita. Pale la. Oh. Sè m kòman sa? Èske sa Anabelle di m nan ye vre? Wè w gen chans ou pa et la wi. M t ap gwòs li la. Wè l te akouche san m pa konnen m t ap gwòs li la jodi a. Èske se vre ou menm ki fè l pèdi timoun nan vre? M pa konn bagay sa Anabelle ap di a tande. Rizyèz la, li ki konn sa l fè a pitit li a. E w avè l pou m ta mande? Non, m pa kwè moun nan ap rete konsa pou l fè yon manti sou ou, pou l di e ou k koz li pèdi timoun nan. Kòman mwen menm ki koz li pèdi l la? Depi lè bagay sa, e pa m pa la m jwenn vant madanm ou plat, mande l kote pitit li pa janm ka di m anyen. M nèk vin pale afè maryaj ansanm avè l, li vin plore sou mwen. Toulèka sè m, si se ta vre. Sa k anpeche w lè l ta vin tire kou sou mwen ankò, m tou mouri nan kòlèt li. Toulèka sè m, si se ta vre ou ta fè madanm mwen pèdi timoun nan, konnen w malfektè w ye. Fò m di w se yon malfektè, ou ta pi gwo malfektè ki egziste menm. M pa malfektè vre, bon ou pa pè m. Non, m pa kwè bagay sa. Wè m ka wè, wè e frè m ou ye, m gen respè pou ou, ban m respè w. Tande sa m di w? Non men madanm mwen pa ka kanpe la pou l di m konsa. Men koze wi. Kounye a Islande se pi gwo malfektè ki gen nan kay la, si l ka manje pitit mwen an, li ka manje m tou. Men ni wi. A pa li. Bagay sa m kite l ba yo. A Gòlgota, sou yon kwa, amèn, alelouya, san Jezi te koule. L asepte yo krisifye l pou mwen te ka genyen lavi. Amèn! Alelouya! A tout kè m! O pitit gason mwen, kòman w ye? A, ou konnen, nou la. Pa di m ke ou poko gen Jezi nan lavi w toujou non. Monchè, pou pwoblèm m gen la menn, e pa a Jezi m ap panse la. E m pako ka met nonm sa nan lavi m, frè m. Ki pwoblèm konsa, pitit gason m? Bon, ou konnen, bagay papa m nan k ap domine m konsa, monchè. Ouf! Pitit gason m, m panse, wè soufrans ou se soufrans mwen. M panse avèk tout sa w ap panse yo tou. M pral rezoud sa pou ou. Demen maten, 7 è 2 0 la a. Sa w genyen? M ap fè w jwenn papa w. Pa men Chili l ye wi menn. Ou pa bezwen enkyete w. Papa w antre Ayiti. Li antre? Li kite Chili. Monchè Adamo, m nève la wi menn. Sa k pase w menm? Devine avèk kiyès m sot kwaze la menn? Kiyès ou kwaze a? Kiyès? Avèk Konpa patnè w menn. Konpa, sa k pase w a Konpa menm? Monchè, misye ap mande m pou weed. Sa ou di w ye menm? Bay lapòs ou ye, misye ap mande w pou weed la. Kounya la, pandan misye mande m pou weed la, ou konnen m te esplike w sa k te rive weed. Wi, ou te di misye sa. Men m panse se yon byen m panse se yon byen m t ap fè menn. Ou bagay la fin pran lari kounya l mete. Yo! Bouch ou ap mennen w lwen papa. Enben, e mwen k ap di w m poko fin di w non. Non, misye wè menn, misye wè menn, misye poze m kesyon sou bagay sa, m di misye m pa konnen paske polis ap chache moun ki nan bagay sa menn. Bon kounya w pale ladan l. Baz, m annik fin di misye sa. Misye di m konsa, li te ka kwè m wi, men m tèlman fèzè, bagay sa l pa fouti kwè l menn. Enbyen menn, ti. Bagay la nève m wi menn. Bouch la mache vre trankil, fò w met yon fren ladan l wi papa. Monchè, wè li, ban m pale w menn. Èske w ap kite fèzè baz? Non monchè, enben sa k fè m vin kote w la, m vin di w sa wi menn. E dènye fwa, m p ap janm pale nan bagay moun ankò non menn. M tou kite, m tou kite pou letan, pou letènite frè. Ban m pale w yon bagay menn. Èske w pa konn yon nèg ki rele yon ti ougan bagay, ougan bòzò? Ougan bòzò? Misye gen yon ti tchap bagay, chapo. Wi, misye nèg sa. Wi, m konn misye, m konn misye. Devine kiyès mwen k ap goumen avè l? M pa fò nan devinèt. Kiyès sa? MK. Ki kenbe misye nan kò, ki genlè di misye konsa l ap mal pase, m pa konnen. Eh! Pa di m sa m panse a e sa M pa konnen anyen frè m. Men sèlman m parèt m antre mitan yo menn pase m wè MK manke bat mwen tou wi. Eh! Non monchè. Bagay serye wap pale la. Wi, m mennen ankèt pou ou, m ap fè w jwenn papa w. Demen maten, setè, 2 zewo, boul! M ap tann ou la a. Tonnè kraze m pap dòmi. Bagay serye wap pale la. Serye, m fè rechèch la, m mennen ankèt jan w te men ban m mennen ankèt la, m jwenn papa w. Li antre Ayiti. Demen maten, setè tapan, m ap tann ou la a. Kèt ou fè m sezi wi. M ap fè w wè papa w. Fas a fas, je nan je. Sa vle di Bondye ki ba w kontwòl sa. M mete nan dòmi. Tonnè kraze m. Nan dòmi. Tonnè boule m depi m jwenn papa m, m deja konvèti. Mwen k di w sa. W ap konvèti depi w jwenn papa w. Tonnè boule m. E nou pral bèl. Nou pral bèl. Nou pral bèl. Nou pral bèl. Sonje sa m di nou. Wi nou pral bèl. Nou pral bèl. M pral lakay la la. M pral aranje m. M pral gade gade m pral kòmanse bat fè. Pou papa m. Ou konprann? Men si l fè yon kaka tou. M ap goumen avè l wi. M pa kwè l ap fè anyen. M pa kwè, m pa kwè. Li plis, li plis, jan m wè a nan dòmi an, li te plis anvi wè w. M ap di. Nou pral bèl! Nou pral bèl! Nou pral bèl! Nou pral bèl. Nou pral bèl. Men, achte bagay. Nou pral bèl. Si w fimen, achte fimen. Non, non, gras a Dye. M ap ba li nan lakòlèt pou ou. M ap ba li nan lakòlèt pou ou. Pitit gason m ban m lajan. Pitit gason m ban m lajan. Pitit gason m ban m lajan. Nan ka sa pa gen lechwa non. Li lè pou pitit gason m konn se mwen ki papa l wi. Li lè pou l konnen. Li lè pou l konnen. Nan ka sa, si demen maten l wè e mwen ki papa l, li touye m, li touye m. Sa l vle fè avè m nan l a fè l. Li asepte m, l asepte m. Li touye m, li touye m. Li touye m, li touye m. Li lè pou l konn se mwen ki papa l. Jan bagay la ye la, genlè m ka t al vann pitit li an. Bon kounya w di w ap kite? Non monchè, pitit, non pitit misye a misye vann. Trankil, pa met dlo pou mwen frè m. Dayè la m vin di w la m pa di w se konsa se pitit li vann, se pa pitit li vann. Si se madanm li vann, se pa pitit li vann baz. M pa konn anyen frè m, men sèlman m wè w t ap goumen. Non monchè, bagay sa se yon bagay m sipoze al di. Oh dcpj dwe konn bagay sa monchè. Oh! Dènye bagay m ap di monchè. M ap tou met fen nan karyè m. Non, dènye bagay m ap di wi menn. Trankil. Oh misye pa bon. Oh! Misye pa ka malfektè konsa menn. Trankil, gason ye m di w menn. Non monchè, yon sèl pitit la nèg la genyen li vann li. Bon, m pa konn si l ta fè 2 tou. Oh! Non monchè. Monchè m ale menn. Misye malfektè sa, m sipoze gaye koze a. Men kaka. Trankil pap kite non. Eh! Gade mwen menm ki kite tripotay trankil pa ka kite. Gad yon tenten mesye oh. Lavi sa w wè la, e grenn chen li ye. Ey, se ou ki stand lan? M ap pale avè w wi. Wi, e mwen menm wi. Se ou k aprann madanm mwen lavi enposib la? Madanm ou? Wi. Kiyès ki madanm ou? Bondye ou menm w ap di w ap vin mande kiyès ki madanm. Ou rizèz wi menn. W ap di kiyès ki madanm mwen. Kòman m pa konn de kisa nou vle pale. Kiyès ki madanm ou? M pa konn de kiyès l ap pale a non. De kisa li vle pale menm? Genlè nou twonpe. Nou twonpe, m pa kwè e la nou t ap vin. Yo yo sa m fè menn? Sa m fè? Talè, talè ras. Sa m fè? A mesye sa gen la. Mwen w konnen mwen. E m bal nan tèt m ye, wawa, e bal m vin bay, wawa. Ou genlè bliye sa m te di w vin fè menm. M pa konn bagay konsa w ap pale a, frè. Pa met zam nan anndan menm. Ah, fò w poze tou, ou pa chita la bay madanm blòdè presyon, ap bay madanm blòdè chalè, bagay. Fò w poze, oh oh. Ban m di w, ou wè ou menm, ou pa respekte chèf. Ou pa konnen madanm mwen. Sa vle di ke li gen chèf dèyè l. Sa vle di depi w wè l, se met tèt ou atè. Respè pou madan chèf. M pa konn de kisa n ap pale a mezanmi. Kouman w fè pa konn de kisa w ap pale a? W ap konnen de kisa ke n ap pale a. Genlè nou twonpe kay, paske mwen m son bon timoun, m pa al nan diskisyon a mò. Fè rizyèz vin. Yo lave men w sou li non. Islande. Wi, e pa ou ki Islande la? Nou genlè twonpe, pa la. Gen de Islande la? Wè wè menm. Twonpe, e pa mwen menm. Èske gen de Islande la? M pa konn nan kont a moun. Gen dwa, gen dwa. Mwen ap gate sanm la, I mean. Mwen ap gate sanm mouche. Poze w, poze w, poze w. M konnen w frajil, poze w. Ouff, papa. Pa dòmi. A minwi m leve. M resite priyè a vre menn. Nèg Kris boulèt mwen, lajan vini. M gentan konnen misye pa yon move nèg. M konnen l pa t ap blo m. Bagay sa ap domine m, bagay la domine m. Kounya kòb sa la kijan m pral di Ana mwen rich? M plen lajan. Bagay la domine m wi menn. M poko ka wè a ki figi m pral parèt devan Ana la pou m di l m gen lajan. Bagay la domine m, bagay la domine m. Ou konprann? Poze w. Mwen menm, m vin la, kòm m pa vle fè krim, depi m tande w ap anmède madanm mwen toujou, w ap wè sa m ap fè w. Bal nan tèt. Kiyès ki madanm ou? Bon, m pa menm konn sa w ap pale a. Yo, m ap ba w misyon sa a, tande, m ap ba w li. Tande? E poze w tande. Ba madanm blòdè repo min. Poze w. Ale. Kèt. Sa bagay sa vle di? Madan chèf. Sa yo pa de bandi yo ye, yo sanble a de vòlè. Ma, kiyès? Kiyès k ap fè vòlè sa yo la? Ou kwè e Christie? Se sèl avèk ti penbèch sa m konnen m an afè moun. M te madan chèf, madan chèf. Sa k madan chèf la? Bon wè Christie, se kounya jwèt la kòmanse. Ou voye bandi lakay mwen, e kounya m sou w cheri. M ap montre w ki bwa m pye. M t al kote l, m di l m jwenn yon kòb, men l pap kwè m. Li pa mande m kote m jwenn kòb sa. M pa wè ki may m ta ba li la menm. M pa wè ki may. Woy papa. Ou pòv s on pwoblèm. Ou gen lajan nan move kondisyon, s on lòt pwoblèm ankò. E fò m jwenn yon jan kanmenm wi pou m di Ana kòb la la wi. Pase mwen menm, m bouke pase mizè. M pap dakò m ap vin pase mizè nan vye bout kay Joli an la. M gen lajan kounya m pa ka manje yon bon manje. Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. M gen lajan m pa ka ret nan yon bèl kay. Non monchè, negatif. Fò m al kot Ana menn. Ke l vle ou non, m pral kote l. Si l fache, l fache. M ap di l m gen kòb. Oh. Kyèt mesye! Si bagay sa ta mache la, m sove. Ooh! Jezi, ou konn fè. Bon cheri, dat map dòmi anndan ou pa janm pa pou wè si m pa mouri. Kounye a manje ou tap manje la? Ah cheri, ou konnen Joe ta pral travay. M te oblije leve bonè pou m te fè yon ti pale avèk misye. Menm vye nèg sa m kòmanse pa ka wè l wi. Genlè e lakay mwen m prale m pa ka wè l cheri. Cheri, Joe se zanmi nou li ye. Ou pa ka pa ka wè l. Sof ke si pitit la ta sanble avèk Joe, n ap nan gwo pwoblèm. Sa p fèt n ap nan pwoblèm cheri? Non cheri Joe se zanmi m li ye, pitit mwen pa ka sanble avèk Joe. Ou pa konnen depi w ansent ou rayi yon moun e li w ap fè cheri? De tout fason n ap priye pou timoun nan pa sanble avèk Joe. Ou menm menm e pa zanmi w ta di li ye pa paw paske li gen manje lakay li. Anben son papa l reprezante pou mwen la a. Wi visye. Depi m kilbite cheri m sou manje, m manke tonbe manje cheri m tonbe manje wi. E pa sa m fin pale avè w la non cheri. Depi yè la mwen vle manje yon ti lasagna, yon ti poul boure, yon ti pòm, yon ti rezen pou fè ti makèt met anndan chanm nan mwen cheri. Men poul boure a m tèlman anvi manje l anfen. M pè pou l pa live sou timoun nan paske m ap plede manyen vant mwen. Kisa w di cheri? Angel kisa w anvi manje? On ti poul boure, lasagna, Bagay sa yo m anvi manje. Bon, ou konn kisa m anvi manje ankò tou cheri, l ap bon pou ou? On ti lanbi. Paske m remake depi lè m ansent lan, m pa konn si e reflechi ou reflechi twòp, ou pa ban m bon randman menm. Angel, ou fè m doute trè fò ou pa ansent pou mwen. Pou kiyès m ansent cheri? Konbyen nèg m genyen? Ou pa ansent pou mwen. Pou kiyès m ansent? Pou papa w? Non! Men, se pou yon boujwa w ansent, mwen se malere m ye. Pitit malere pa ka anvi manje tout bagay sa yo. Omwen si w ta di m w anvi manje marinad, patat bouyi, sa m fè marinad la? Kè mayi, farin pitimi, jan de manje sa yo, se manje pitit malere anvi manje, men pitit mwen pa ka, sa pitit mwen al chache nan poul boure? Sa pitit mwen al chache nan laza kisa? Lazanya. Lazanya, mwen menm, e nan fèt kay moun, nan maryaj kay moun, m konn bagay sa yo. Pitit pa m pa ka anvi manje bagay sa yo, se yon malere m ye, sa m pral fè? Ebyen Joel, ou pa konn pitit malere toujou frekan? Franchman e pa pou mwen ansent. Franchman e pa pou mwen ansent. Ebyen pou papa w m ansent Joly, se pa pou mwen ansent. Pitit pa m pa ka nan, e malere m ye wi mezanmi, oh oh. Anplis sa k nan vant ou an la, yo di m nan vòlè, lazanya, poul boure, oh oh. On ti lanbi m di w m anvi manje. Lanbi ap bon pou ou tou wi. M pa kwè pitit sa e pou mwen monchè, oh oh. Ah pitit sa menm pa wè nan ki pwoblèm mwen ye, gen kè mayi, gen farin pitimi, gen marenad, lè w pran yon bon marenad a sòs, jan l bon, kounya la se lazanya. Bon lè m pa ansent m pa manje marinad a sòs se lè m ansent m ta vin manje marinad a sòs e chen m ye? Monchè kite m anrepo m tande menn avèk pitit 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 sa anben anben. Kisa w deside? M wè w gon bèl telefòn nan men w mete l nan plan. Yon swa m ap manyen tout kò m, m ap sal pitit ou a avèk anvi tou. Mwen vè tou a, gen lè pou mwen l vini vre. M te gentan wè sa wi, depi w ap ranmase malere bouda chire e konsa, kounye a kot sa w pa ka achte mwen la? Kòmsi youn nan sa m anvi yo w pa ka ban mwen? Ebyen sa fè w vin chita kay Djo a la paske w jwenn manje w pap tounen lakay ou, mwen m li lè pou m tounen lakay mwen. Si m te lakay mwen m tap jwenn yon vye bon m plane, m achte sa m anvi manje. M bay pitit anvi manje poul boure, poul boure. Kote m jwenn poul boure sa? Mwen menm si m pa nan 6 ans la depi m manje yon poul boure menn. Hein m pa manje kounya la menm se pitit ki anndan vant ou a la menm se li menm kounya la menm. Kisa w deside Joly? Pran desizyon non. Ou la w ap bougonnen. Kisa w deside? M te di w ansent mwen. Chak swa depi m mete anvan m mete tèt mwen w ap manyen m w ap manyen m. Ah bon m tande menn. Kisa w deside Joly? E 2 mwa m genyen wi. M di w m anvi manje yon bagay kounye a w ap vin di kite w an repo. M al pran ti bagay nan frijidè a la m al fè yon ti ji m a bwè. Joly. Cheri. M wè ji nan frijidè a. Kiyès ki ka bwè djo? Mwen menm wi cheri. Ou te bwose maten an? Wi cheri. Se pa sa m ta bwè non. M di bwè se yon vye dlo bagay m pral bwè. M konn sa. M santi l ap monte anba l. Oh, ti ji sa bon wi. Ah wi cheri, m wè w renmen bwè l anpil. Anpil wi. Ehe. M pap bwè cheri, ou konnen m renmen w anpil vre. E fanm mizè m ye cheri. Ou fè m nève, bon pa menm ban mwen. Bon cheri, bon ou wè m pral tcheke poul bouyi a pou ou bebe. Ou wè se yon sipriz m t ap ba ou. M pral de poul bouyi a. Cheri tout sa w anvi manje, lasagna, w ap manje tout tande cheri. Tout anvi pral pase. Ah cheri ou mèt poze w, tout anvi pral pase cheri. Ou bèl wi cheri. Kòman w fè yo bon konsa tou cheri? Tout anvi pral pase tande bebe. M ap ba w poul boure, m ap ba w lasagna. Ok bebe? Woy cheri kenbe mwen, kenbe, kenbe mwen m santi anba ti vant mwen ap fè mal woy. Cheri sa w gen la? Anba ti vant mwen ap fè mal. Sa va fè w mal. Relasyon marye sa. K ap viv a de san konsantman yo, sa se yon gwo flag. Bagay sa bay gwo tansyon. Si w konnen w poko pare, fòk ou fèt atansyon. Relasyon marye. nan kay san konsantman yo, sa se yon gwo fla. Pa nan fòk pa bay presyon. Avan w marye pitit ou asire w ke w pran bon desizyon. Sinon sa va fè mal.